Hello, papi. Mon amour chéri. Waw! Ki pi bèl bagay ki genyen ke sa? Pou gen madanm ou rele l sou video call epi ou jwenn ni. Ah, ou mèt di sa fò. M sonje w anpil wi papi. Kòman lòt zanmi w lan ye? Trè byen wi. Se kanpe n kanpe la nou rès area la. Misye al achte yon bagay la. Boubou, ou konn sa k fè m plis fyè de ou? Pou nan wikenn gwo samdi swa, pou m wè se anba dra w kouche cheri. Sa vle di ou pa koute okenn lòt zanmi k ap di w ann sòti ann al nan klèb, ou ret kouche la paske ou kwè nan mari w. Sa fè m plezi. M ap ba w manti, m ap ba w bag la kanmenm! Wi, fò m ba ou l cheri. Ou merite l. Ou travay pou li cheri. Ou wè bag sa? M pa ba w manti, le plus vite que possible m ap ba ou l cheri. Aw! Oh! Sa w genyen? Oh, on kranp wi m genyen. Waww! M konnen kranp se yon bagay ki di. Se bagay ki ka fè pye a rete rèd wi. Ooh, aw! Ou pa eseye detire l pou w wè, lonje l pou w wè? Ah, m santi tout do m ap fè m mal. Kèt, ebyen se sa la cheri. Demen maten, pita la, pa menm demen maten, talè la, kan m fin pale avè w, m prale swa sou Zelle oubyen sou Cash App, m ap voye kòb pou w pou al wè doktè. Zelle la pi bon, paske ou konnen yo p ap pran kòb sou mwen. Kèt cheri, depi w gen doulè, m gen doulè tou wi. Bon m voye w ale paske m pral fè yon ti dòmi. Love you honey. Ma, ma, ma. Love you too. Pa kriye non cheri, m konn doulè a di. Anpil. Men w pa bezwen pè. Aswè a la w ap jwenn kòb la. Bye. Ou vle m sispann? Kòman sispann nan? N ap byen enjoy nou epi yon kranp ki pran yon sèl kou menm. E gad jis kote m ye jis Chicago, kounye a kisa m ka fè pou li la? Se sak di nan job sa wi man. Kòmsi nou byen lwen moun yo ap soufri lakay nou pa ka fè anyen pou yo man. Jan wap dim fanm sa son bon fanm jan w santi w la m tap santi m konsa tou wi man. Monchè m pap baw manti son fanm tout bon jènjan ta sipoze gon fanm konsa. Serge, ki mirak madanm ou pa vin chèche w? Ah e pa vini li pa vini non m pa dil sa e m vle fèl on sipriz. M ka wè sa vrèman, gade w pote bèl flè pou li. Se bèl bagay. Oh wi, ou konn lè nèg e jènjan yo ye papa. Fò w pwouve, fò w pwouve jènjan. Bon bagay, w ap byen aji la. Wi, non m konnen m ap byen pase la. That's nice. M konnen se mwen k pou di w sa, flè sa pral fè m pase la. Pral byen pase. Oh wi. Men n ap pale, n ap pale, pa gen pwoblèm. Ok. E mèsi wi la madam. Bye Serge, n ap pale. Salye madanm ou pou mwen tanpri. Serge pote flè pou madanm li e mwen menm kote pa m. Sa s on flè Serge pote la? Sa l ye? Flè atifisyèl. E pa de diskisyon m fè avè l non pou l pran yon bon flè. Ou wè se sa l pran. Bon w ap fè diskisyon avè l pou l pran yon bon flè ou menm ou pa menm pote yon move. Bon, chak moun bay lanmou nan jan yo konnen. Misye fè jès flè, e mwen m pral fè lòt jès pa m. E sa k fè w vin avèk de men w konsa, ou pa pote anyen? Wè, pandan w ap kriye pou flè a, kanpe devan nenpòt machann flè, m benyen w a flè. Ou mèt just kanpe devan yon machann flè, m ap chaje w a flè. Non, mèsi. Wi, nou pa gen pwoblèm non brother. Men yon sèl bagay m ap di w, pa bliye sa ap koute w anpil kòb men. Kòm m di w sa deja, ou konn. Pa fouti ranje flè avan m antre. On si bèl flè konsa. Pou a Mimi ap di m wi l pa bon. Oh! Ta dwe pale fò pou l pa tande. M aprann ou pa gen sa. M pa konnen. Oh my God, baby, se ou menm ki te nan pòt la? M pa konnen si se ou menm ki te men flè. Wi, men flè m pote pou ou. Ou pa di m si w ap vini. M te just vle fè w, bon, m te vle fè w sipriz, cheri. Ou konnen m pa renmen sipriz. Wi, m bezwen pote valiz. La madam, m ap eseye di w tanpri. Oh, ou gen konpayi? Cheri, kiyès sa? Se Doktè James. Ou sonje m te di w konsa m te gon kranp, m pa t ka dòmi ansanm avè l? Se li menm ki te ede m, paske m pa t ka dòmi. Oh, monchè, mèsi anpil wi, dòk. Paske kranp sa te sòti pou l te tiye madanm mwen. M byen kontan ke w te ede l. Mèsi anpil. Ok. Ebyen, m p ap rete non, m ale yon fwa wi, so. Non, dòk, ou poko ka ale non, men mwen m bezwen w konnen mwen menm, m se yon truck driver. M toujou gen yon kranp ki sòti depi nan bò dèyè m la, epi k ap desann bò janm mwen. Ou vle m desann pantalon m pou w ka ede m menm jan w te ede madanm mwen an tou? Oh non, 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 mesye Serge, ou pa bezwen desann pantalon w. W ap vin nan ofis mwen pito epi n ap ka chita nou annik pale de sa. Ou konprann? Oh, ok. Rezon k fè m la, se paske madanm ou m konnen l ap soufri anpil, epi medikaman m òde pou li an, l ap pran ti tan pou l vini. M di, ah, difèt ke m te gen kèk grenn kite m tou annik pote yo pou li. Ou konprann? Oh, ok, mèsi. Men, cheri, eskize m wi. Wi dòk, sa m t ap di w, ou konnen nèg fè lontan deyò, m pa konn si w ta gen yon ti bagay ou ta ban mwen, ou konprann, ki pou ta fè nèg pi djanm, si w ka refere m yon bagay la, nèg ta pran, paske aswè a fò m mache sou li wi. Nèg fè yon bon tan deyò, ou konprann, aswè a la fò m satisfè madanm nan. Sa m ka fè pou ou, m pa gen nan pòch mwen kounye a non, men m panse m ka preskri w li, ou konprann? Epi, mezanmi, ok. Ok, non mèt bay madam nan wi. Ou mèt bay madam ou li? Wi, non, konn tout bagay. Oh, ebyen ok, men li la madam. Mèsi, mèsi anpil. Wi, la ma chérie mwen. Se yon ti bagay cheri, ou konnen. Ebyen, m p ap rete non, mesye Serge, epi ou menm madam, tanpri pran medikaman yo, ou konprann? Ebyen, m kontan rekonèt ou wi, dòk. Mwen menm tou. Ebyen, ok, n ap wè ankò paske m ap vini pou dèyè jarèt la. Paske m bezwen djanm. Ok, à la prochaine. Ok, ebyen, ok, bye bye. Ebyen, ok. Ok. Wi, boubou. Ah, cheri, lè m di w sa, pou aswè a, boubou. Ah! Kabann te ka kraze wi. Bon, cheri, fòk m ale wi. Oh, bonè konsa? Kòman bonè konsa, Jojo? Sou bliye nenpòt 3 ou 4 fwa ou fè m annik bagay yè swa a. Lè fini, ban m eseye di w yon bagay, nèg sa yo, ou pa janm konnen ki gwo lwa ou sèvi, ou ka wè lwa sa l reveye l epi l fè l kenbe m anndan la a. M p ap kite sa rive m, cheri. Waw! Oh, se sa k pase m la? M genlè dòmi nèt mesye. Oh, gad mwen menm ki te pare mwen. Sa k rive m la mesye? M genlè m pa fè anyen a madanm nan non. Good morning. Good morning. Kòman w ye? Bagay yo pa t bon mwen yè swa. Paske yè swa ou m vini ou kite m dòmi fè tout nwit la ap dòmi nèt ou pa leve m e mwen m ki te byen prepare m pou ou. Oh, ou pa bezwen enkyete w. M te degaje m yè swa ase byen. Ou te degaje w? Men kòman sa m t ap dòmi wi. M wè dòmi al ansanm avè w, so ou kouche, ou dòmi al avè w, men men m degaje m pran afè m afè pou mwen. E pa pou mwen. Ala bagay lè yon nèg gen bon fanm, menm si m ap dòmi, li pran afè l kanmenm, paske l renmen nonm ni. Oh, sa fè m plezi, ou wè bag la m te di w m ap ba w, m ba ou l kanmenm. E ou vle m di w, ou wè yèswa e ou pran l, ou wè aswè a, m ap ba ou ni sa yèswa a, ni sa aswè a. Ou sure? M fè w konfyans wi. Aswè ou wè a, m ap sekwe anndan w. Thank you booboo. Mezanmi kòman m ta fè pa ba w bag la cheri? Ban m rele manmzèl non m konn kòman l leve maten an la. kiyès sa? Doktè James, li jis ap tcheke sou mwen. Ah, bon sa e patnè mwen, misye zanmi m li, ou mèt reponn li, reponn li. Epi lè w fin reponn li, di l m vle pale avè l. Hello? Madan James. Wi, mwen byen wi, Doktè James. Oh, li bò kote w? Ok, m konprann, m konprann. Kòman e madam mesye a? Mari m la, li vle pale ansanm avè w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, pase m mesye a. Hello? Hey, mesye Serge, kòman w ye papa? Ah monchè, m pa ba w manti papa, yèswa nèg fè yon bon travay. Oh, grenn nan te travay? Non monchè, ou pa bezwen remèsye m Serge monchè. Pwoblèm yon gason se pou tout gason monchè. Lè m di w sa yèswa, sa m konnen m fè e madanm nan pase yèswa. Li te rive nan yon pwen se li k di m li pa vle ankò. Non m konnen l, m konnen l t ap ba w sèvis, m konn sa, m konn sa. Monchè fò n wè pi souvan wi. Nenpòt lè m ap vin tcheke w pou n bwè ti tafya nou, ou konprann? Ebyen ok pa gen pwoblèm, ou vle pale a madanm nan? Ebyen oh ok, ebyen ok. Cheri di l ap rele w ankò. Bon mesye, kounye a lavi menm mesye pou valè travay m travay fanm sa pou misye pa pè l ap, a men tou pran kredi pa m lan. E mwen nwit m pèdi a la, sa m fè a nwit la la, e pa misye pran kredi m nan menm, oh l ba fanm lan re. James, sa w ap fè a pa bon non piti.